Hey, kòman nou ye? M espere nou byen. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon lòt videyo. E nan videyo jodi a, mwen pote yon resèt pou nou, pou nou kapab fè cheve nou pouse anpil. Nou ka wè cheve m, kòman cheve m pouse! Nou ka wè mwen te fè tèt ti gason nan janvye, epi jodi a la nou nan oktòb. Nou ka wè ki longè cheve mwen genyen. So mwen pataje l ansanm avèk nou tout ti sekrè, tout ti astis ke mwen itilize pou m kapab aktive pous cheve m. Si w poko janm abòne nan Love Afro, klike nan bouton wouj anba ki ekri s'abonner, w ap fè pati de grand fanmiy sa. So nan videyo jodi a, m pral montre w kòman pou pouse cheve w avèk on sèl engredyan, yon sèl, jan w tande a, on sèl bagay ou pral itilize pou kapab fè cheve w pouse. So, san m pa rete plis, m ap kite nou ansanm avèk swit videyo a. Nan resèt jodi a, n ap itilize jenjanm ki aktive pous cheve anpil e bay cheve anpil volim. Nou ap bezwen yon aparèy pou nou kapab pran ji jenjanm lan. Ou kapab itilize yon blender tou si w pa gen aparèy sa a. E sof ke nan blender a w ap oblije mete dlo, donk melanj ou an, e resèt ou an ap gen dlo ladan l. Men mwen menm, jodi a m ap itilize dlo jenjanm lan pi, se li ke mwen pral mete nan cheve m. Donk li pa gen anyen ladan l, se sèlman dlo jenjanm ke li ye. Pa bliye jenjanm lan aktive pou cheve, gen anpil moun ki di li bay cheve yo kap, se paske lè n ap itilize l, nou mete l, nou kite l nan tèt nou. Si nou gen po tèt nou ki sansib l ap ban nou kap, itilize l tankou yon pre-pou, sa vle di avan w lave cheve w, ou mete l aprè w lave cheve w, aprè byen grese po tèt ou ansanm avèk yon pomad ki fèt a baz de beurre oubyen avèk yon beurre. Sa ap evite ke w gen kap. Ou kapab fè resèt sa 2 fwa pa semèn. Si se lè w ap lave cheve w sèlman w ap fè l, w ap fè l yon fwa pa semèn. Aprè mwen ap mete dlo jenjanm nan nan yon ti boutèy ki gen yon ti pwent pou m kapab aplike l pi byen. Si w pa gen boutèy sa, itilize yon spray oubyen fè nenpòt jan w konnen pou w kapab fè li rive nan po tèt ou. Nou pap mete resèt la nan kò cheve a, nou ap itilize l sèlman nan po tèt nou. Se pa yon resèt ke w ka fè kite la, paske li gate fasil. Lè n ap aplike resèt la, asire nou ke nou vrèman byen mase po tèt nou pou l kapab byen penetre. Epi se tout sa w ap bezwen pou kapab fè cheve w pouse. Avan w lave cheve w, ou ka mete yon ti sachè an plastik ou kite l poze pandan 30 minit si toutfwa ou anvi li penetre pi byen. Vwala, m espere vwè nou te enjoy videyo sa, pa bliye mete yon like si w te renmen l e sitou abòne nan chèn nan, vizite sit mwen ki ofisyèlman ouvè pou ka achte tout pwodwi Love Afro yo, www.loveafrostore.com. Mwen voye gwo bizou pou nou, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye! Hasta luego!